kaka mesye, banm zam mwen non mesye, ki kaka n ap fè la mesye? Yeah, dat n ap chèche nou. Sa resi pran nan bal? Hein? Gade figi w. Vagabon. Gade l. Sa se youn toujou. Manje misye. Sa se youn toujou, vagabon. Yo, sa k pase? Kòman? Kisa w di m nan? Shit! Manti men, nou kwè m men, nou kwè nan sa w di an? Yo, misye chè pou mwen anpil wi men. Team! Yo, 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 ban m yon prèv, ban m yon prèv, ban m yon prèv, ban m yon prèv, m pa kwè w zanmi, m pa kwè w. Oh! Kisa? No, no, no. Team. Shit, man! Damn! Sa gen konsa? Sa gen? Di m, di m, di m. Sa gen? Fè kouvèti non men, ou wè men. Talè, talè, kalme nou, kalme nou. Sòlda m nan m t ap pale nou de li a. Nèg la pral mete fè misyon ansanm avè nou. Sa misye ye? Fèk elimine misye la mesye. Shit! Mesye pa gen lòt nèg pou fè sa. Nou konnen plan m nan deja, nèg ka atake m nan. Sa k pase bòs la? Di m non. Nou konnen nèg k ap atake m yo deja. Ou konnen depi yon nèg manyen nou la, e pa nou pa nan kaka. Mesye men kòman bagay la ye. N ap al atake Waldji. Alèz. E Waldji k pou fè aksyon an. Men m pa gen lòt nèg dèyè m. Bon sa, tout sa w di e sa wi. Pa gen pwoblèm. Sa k gen menm? Pa kite m kwè sa misye. Yon kote w ap jwenn li? Poze w kalme w, kalme w, kalme w. M ap jere bagay sa. Se yon bagay byen rapid m ap fè wi bòs sa. Di m non. Misye chè pou mwen anpil wi. Di m! Mesye n ap jere tout bagay wi. Kèt. Ba yo sou kont nou. Shit man. O mwen mezanmi, ou pa pran swen kay la? Ou menm ki jeran an, m wè w pa pran swen kay la, jis travay pa fèt nan kay la. Sa k pase? Mezanmi mesye se pa fòt nou. Paske nou pa gen tan. Madam nan pran lari n ap chèche l. Nou pa ka jwenn li. Bon, kòm kounye a w pran timoun yo, sa vle di m panse kounye a bagay yo plizoumwen, pandan timoun yo pa la, n ap gen tan pou nou pwòpte lakou a, pou nou fè tout sa n gen pou n fè pou timoun yo. Men nan moman timoun yo te nan men nou an, nou pa t ap gen tan ditou. Men kounye a m byen kontan paske w vini e bagay yo ap pi bon pou nou tou. Menm kay la wè k pa pentire a la. Nou pentire l deja wi, lapli k tonbe k lave penti yo. Bon, m panse nan moman sa n ap degaje n ap fè tout sa pou n fè pou n pwòpte kay la. E ou p ap ba nou repwòch tou yon pwochèn fwa. Lònèl. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Kòm mwen pa t Ayiti. Men nou pa janm pran nouvèl kòmsi yon moun ki ban nou. Wi, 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 m te jwenn yon jounalis, m te pale avè l, m te ba l nimewo telefòn mwen, m te ba l tout adrès, li pa janm di m, m pa janm tande anyen menm a no jou. Nou pase tout kote nèt, pa gen yon moun ki ka ba nou bon enfòmasyon pou n konn sa pou n fè. Yo, yo, yo! Zantray! Sa k pase zanmi? Yo, wi, wi, wi. Ou pa konn moun sa zanmi. Sa se bòs malè. Bòs w ap atake a. Yeah, bòs w ap atake a zanmi. Yo, m sou ou tande. M sou ou, gen moun dèyè w tande zanmi. Gen moun dèyè w. W ap fè pou w ap ban m pwoblèm depi lontan lontan sa. Yeah, gen moun dèyè w. N ap atake w. Mesye, nou gen pou n atake sòlda. Pa gen pwoblèm non frè. Gade non, sa k enflamasyon an? M pa jwenn okenn, okenn anyen. Bon, kòm timoun yo nan men m, machin mwen pi ba a, m pral pati paske m p ap rete. M ta swete ke nou pran swen kay la plis lè m retounen pou kay la vin pi pwòp. Bon, nou pa gen pwoblèm non, men ou pa pale de touche a non, kilè n ap touche? Non, sa nan men m. M ap rezoud sa byento, e lè m rive, m ap rezoud sa. Ou genlè pral ale? Wi, m pa t vin pou rete. An, ou annik vini la pou gentan pral ale? Non, se yon ijans mwen gen ki fè m vini, men m pa t vin rete. Epi, lè moun sot lòt bò, m konn wè. Mwen menm m pa t panse si w t ap gentan ale konsa. Mwen m panse w t ap fè yon ti tan, epi nou menm menm nan pou w ka gentan jwenn madanm pa w an prezans w avan w ale. Mwen gen pou m ale touswit. Retounen m retounen m ap fè tan ke ou bezwen an. Ale ki bò? Kote m te sòti a. Enben kounye a nou menm si nou nan kay la m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. N ap jere kòm misye li menm. Bon, m pa byen pale de li paske ou gentan wè kiyès li ye. Wi, sitwayen, bon moun, bon moun, bon moun. M ap pale. Misye m genlè ap chanje l paske m pap ka. Paske kòm misye li menm epi sou jwèt li m pa gen pwoblèm. M ap pwòpte kay la, n ap fè tout sa pou n fè pou n kenbe kay la pwòp. Men gon ti bagay ou konnen nou pa ka viv san li. Wi. Paske mesye a fin tonbe l mouri, pou n touche l se yon pwoblèm. Madam nan lè nou rete konsa, li pran lari, n ap chèche madam nou pa ka janm konnen sa k fèt ak sa k pa fèt. E nou menm fò nou manje. Kounye a si w retire m, ou retire timoun yo nan kay la. M panse nou menm fò nou gon ti bagay pou n grese men nou. Wi, 2 semèn san manje. 2 semèn. Nou p ap ka fè tout tan nou nan kay la san ke nou pa jwenn yon bagay pou n manje. Pa enkyete w. E sa fè w menm fò w deraje nou, pou w fè w deraje w pou w fè sa w ap fè pou nou. Fò w rele nou. M dakò, pa enkyete w. Avan m ale la, m gen yon ti bagay m ap fè ansanm avèk ou. Yon ti lajan vèt. Men ou menm w a jere misye yon jan paske m wè l plis toujou. Kèk ti lajan vèt. Enben ok. Ou te di w, m tande w di w pa t Ayiti, ki bò w te ye? Leyogàn? Oh, gad kòman l jennen. Mwen se pale pou w ap fè sa. Pou sa Non, si m di l pa t Ayiti, fò m mande ki kote l te ye. E sa fè pou m ka pran nan vòlò a, wi. Bon enfòmasyon de li pa fè m Se yon moun konsa l ye, wi. Se yon moun konsa, paske m gentan, bout la tou gentan wè kiyès li ye. Gentan wè kiyès li ye. M pral panse pou m chanje misye paske m p ap ka kenbe avè l. Nou ka. M pa tande. L ap chanje m? L ap sonje m oubyen l ap chanje? L ap chanje w mesye. L ap chanje non kay? Ooh, l ap chanje non kay la bon wi. Pase nou t ap nou pè, pase nou t ap dòmi nan kay la lontan pou kont nou. Nou mèt chanje non kay la vre wi. Vye kay sa ou mèt lage l nan men m. M gen vye fanmi m a bay li. Ou mèt chanje non kay. Antouka, kòm mwen di w, avan m ale, m ap chèche aranje tchotcho avèk ou. Epi ou menm w ap pale a misye paske m pa gen tan pou m griyen dan wè sa m di la. Wi non lè m son moun konsa li pa mwen m ap chèche jere. Antoulèka nou kontan rekonèt ou e nou kontan wè w tou. Ou antre Ayiti a paske ou pa bliye nou vini. Sa fè nou plezi. E ou pran timoun yo tou retire timoun yo nan men paske timoun yo pou mwen menm m santi timoun yo t ap soufri. Men kòm ou pran timoun yo m panse bagay yo vin plizoumwen kounye a pou nou, n ap gen tan pou n fè tout sa n gen pou n fè. Ok, m swete sa m di an nou pran l ale o serye. Epi lè m retounen pou nou pa gen twò. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben ok. Epi m pale nou. Banm patwon. M pale. Men nou wi. Nou prale lakay misye. Ah, byen. Ah, ben ok. Dakò. Nou t ap tann lontan wi. Madanm mwen gon frekan l ap fè, sistèm li, tout moun se kouzen. M konn sa m ap fè. M ap mennen envestigasyon pou m konn tout fanmi li nèt, tout kouzen l nèt. Pou sa k te pase a. Yon ti frekan l fè nan. M konn sa m ap fè. Oh! Kouzen! Sa k ap fèt la? Sa k gen bòde? Kòman nèg ye la? E pa mwen. Ou trankil ou la? Poze wi la. E sa l ye? Sa k fè w fè zòn sa? Monchè, on moun m t al kote dèyè a la epi ou wè m nan. Pa di m e menm sa k te pase a toujou. Ou tounen fè menm wout sa paske m konnen ou renmen fè yo. Ki sa k te pase? Ey, bon, ban m di w on ti pawòl. Avan yè papa ou fè on bagay menn, m pa twò renmen sa w fè a menn. Èske se fanmi an w pa konnen menn ki fè w fè bagay sa a? Ou wè frè m, bon m di w. Nan zòn kote m soti a, ou wè kouzen ak kouzin? Si w wè yo, w ap di renmen yo renmen. Bon, ou wè, ou wè, ou te wè bagay la, sa k sot pase la menn. Monchè antouka, m pa vle w reflechi konsa ankò tande papa. E kouzen ak kouzin nou ye frè m, pou yon jan nou bay love la papa, diferan frè. Ou konn sa k pase? Si e pou sa nou gon move konpòtman wi. Non monchè, ou menm ki gen move konpòtman. Bon alò ou wè moun ap pale monchè, ou pa menm konn sa moun ap di epi w annik vin pran moun bagay. Non, ou konn sa k pase a? M di w sa son move konpòtman. Ou a bo madanm mwen menn. M prè pou m fè tout bagay wi menn. Ou gen rezon patnè. M manke pete fyèl ou bòs. Monchè, ou t ap pete fyèl mwen menn. Yo t ap di, yo toujou di sa wi, inosan mouri pou koupab. An men. Antouka frè m. Ou koupab, ou koupab. Pou mwen menm ou koupab. Paske m vini, m jwenn madanm mwen chita sou pye w. Gad, m pa ka konprann sa k ap pase a. Enben wi m di w sa. Se tout dwa m menn pou m te. Enben wi m gentan konprann. Eklate w kon bonm wi. Men pou mwen menm tou. Si m ta jwenn madanm mwen chita sou ou frè m. Mwen menm e pa, m pa bezwen di w. Men antouka mwen menm se kouzin mwen li ye, ou konprann. Se kouzin mwen. E sa k fè ou wè li te chita sou mwen konsa. Pa gen pwoblèm. Nan zòn kote m soti a papa, kouzen a kouzin gon jan yo jere bagay. Antoulèka patnè m ap tou di w sa. Kòm ou di m se kouzin ou. Pwochèn fwa, kòm m tou ba w li, pa janm kite aksyon sa rive w menm pou yon jou ankò, tande papa. Mete l chita sou janm ou. Ay, menm ke kouzen w pa fin kwè vre, paske. A di ou pa fè m konfyans avèk kouzin mwen? Bon, kounya la se ou k pral fè tèt ou konfyans. Pou mwen menm ba, sa pa mwen menm, men pa kite sa rive w ankò. Yo, si e sa w di m gen dwa pa janm pale avè w ankò. Rete! Yè swa m fè yon vye rèv. E vye rèv sa m pa konprann li menm. Depi lè ke m gen ti poul mwen yo nan lakou a, e m gad m wè yon vye chat. Vye chat la vini, li plonje sou poul yo, lè m gade m wè l mete men sou ti poul wouj la, ti poulèt poul wouj la. Bagay sa, yon vye rèv m pa ka konprann anyen. Vye rèv sa tèlman fè m, yon vye rèv. Yè swa, yon vye rèv fè m, sa yon medizan ki pase nan lakou m nan. Mwen zo. Mwen zo mesye. Ayayay. M wè chat la pap. Li met grif li sou ti poul wouj la. Ti poulèt poul wouj la. Men mwen zo m konnen an. Ayayay. Papa, men kafe a. Oh, pitit mwen, adye podyab. Oh, e ti kafe a te gentan bon? Wi. Pran yon chèz chita. M gen pou n fè ti pale, tande. E sa, adye podyab. L pral kwè manman l. Konsa manman te ye. Depi l jou. Bon, Sabine. Wi, papa. Mwen w t ap pale pou kont ou talè, sa w genyen? Konnen pitit mwen, vye rèv. Lè m di w vye rèv, vye rèv. E yè swa m fè yon vye rèv. Wi, papa. Talè kafe a te mèt tou cho. Bon papa kafe a nan mwen, mwen pral konnen si l cho e pou konnen si l cho wi. Oh rete mezanmi bon ou pa di m si l te fèt tou cho. Men papa e nan men w li ye. Men mezanmi oh pitit mwen se sèl ou m gen nan kay la la wi. M konn sa wi papa. Ou konn sa? Wi. Yè swa m fè yon vye rèv. Wi. Se sak fè m leve m ap pale pou kont mwen, m panse w potko leve. Poutan podyab ou pran sou manman w. Wi. Ou gentan prepare ti kafe pou papa w. Ou konn sa. Adye podyab. Yè swa m fè yon vye rèv pitit mwen. Wi. Kou nou ye la a, yè swa m gade m wè, ou konnen poul yo t nan lakou a, e ti poulèt poul wouj la. M konnen mwen ki. M wè chat la vini, yon chat ki desann li pap! Li mete grif sou ti poulèt poul wouj la, men li pa gentan manje l non, m vin parèt. Epi chat la kouri, men li gentan mete grif li sou li. Lè m di w vye rèv la, vye rèv pitit mwen. Ebyen papa e bay vye bèt. Ou gen rèv la pa menm pou nou menm. Ou gen dwa pou yon lòt moun ou fè l wi. Se bèt. Ay bèt bay bèt papa. Si e te pou moun ou ta fè rèv moun. Se sa. Bay bèt pou bèt. Hee se sa pitit mwen. Wi papa. Sa vle di bèt rete bèt, moun rete moun. Moun rete moun. Se rèv bèt m te fè, m pa t fè rèv moun. Ou pa bezwen enkyete w. Men mwen menm Jo, m ap kontwole lakou m. Ebyen papa, m te gen pou m rive devan wi. E m gon lòt ti pawòl m te pale avè w. Wi. Kafe a cho, m pa t konn si l te fèt cho. M ap tann li frèt, m ap pale avè w. E chak jou, m wè w leve, ou abiye w, mete rad sou ou, soti. Kiyès ki ba w manje? Ou menm papa. Kiyès ki abiye w? M pa bezwen reponn, ou gentan konnen ou menm. Kiyès ki mete w lekòl? Ou menm. Jodi a m bezwen konnen kote w ap travay la, epi pou w al moutre m travay la pou m al touche pou ou. Ou pa travay, ou pa konn ti dam nan, ti dam te pi ba wi papa, ou pa konn ti dam ou konn wè m konn ap pase avè l la? E, sa k mwen, ti nwa a? Wi papa, li menm. E se ti nwa a ou tou al kote l? Wi, e ti zanmi m, e sèl li m gen kòm zanmi wi. E, epi tou, lè moun yo pase jenerwatris la, jan y ap di l la, bagay gwo gwo bagay la, fò yo fè twòp bri la tou wi. M pral di yo sa papa. Paske mwen menm m anfème yo kay mwen, se pou yo rete an silans jan m rete a. Wi papa, wi, wi papa louko. Oh, se sa. Ok. Mwen m pale w. Wi. Enben, men pa gen pwoblèm. Enben ok, m ale wi. Enben, degaje w. Ok papa. Sèlman Sabine m pale w. Wi papa. Ok pitit mwen. Fè tansyon moute wi. Non, non pitit mwen ou konnen. Ey! Se sa. E bon, e jodi a la, fò m desann kote Walji pou m konnen sa k pase. Depi lè m soti anlè a kay manbo, manbo, ki sa sa a, manbo sa a pase, m te mennen l lakay m konn s on manbo nòmal. M a pral desann kot Walji a pou m konnen sa k pase. M pa janm wè Waldy. Fò m desann anba e pou m konn sa k pase. Pase e. Kote ti Bwadis? E, e, m pa la non, antre chèch yo anndan pou mwen, tande. Pa gen pwoblèm, papa. Se sa pitit mwen. Ok. E, e, m pa janm wè Waldy, fò m konn sa k pase. Ebyen, ou al lwen? E, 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 ti boul. Kèt mesye, bon tann dat Sabine di m pou m kanpe la men m gentan vini m rele l deja bon ta sanble se rele pou m rele l ankò Oh my God Epi m cho la men vès la deja fè m cho Fò m antre lakay mwen paske m sòti lontan men kèt Bon de tout fason m ap tann li paske li gen pou l vini Oh, sa kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Anfòm, m ap tann ou lontan la wi. Ah, ou konnen granmoun sa yo toujou ap blame moun. Ya, e sa k fè m pa al frape baryè lakay ou a paske m pa vle ou gen pwoblèm, ou konprann? Byen fèt pa al frape li. Sa k ap fèt menm? Kòman w ye? M la, m poze, ou menm? Anfòm wi. Ah, m wè w fre. Ah, ou konnen. Non, m te gen randevou avèk yon moun la paske ou konnen se anketè nou ye. N ap mennen ankèt, anplis n ap bay enfòmasyon. Ok. Donk m te gen yon ankèt pou m te fè pou yon moun. Donk se rezilta m ta pral ba li, m oblije mete m konsa, yon fason. Ou konn lè ou parèt de moun nan fò w met prestans ou konprann? Ou fre pa. Donk e kisa ki tonbe menm? Sa pale avè m non, sa ki genyen menm? Wi pale avè m, kisa ou kisa w jwenn, èske ou paske ou te m te di w e pou w veye mesye yo pou mwen, èske ou jwenn yon bagay, kisa w jwenn de mesye yo? Bon. Se sa w di, paske ou pa ka fè jalou pou kouzen, pou kouzen madanm ou monchè. Paske l reyèl, non, non monchè, ou pa pran pòz ou fache. E pa fache m fache. Se mwen viktim, se mwen, ban m bon bagay. Talè, talè, ok, bon. Yon seri, yon seri, ap ban m yon seri pawòl, di madanm mwen nan sa, nan sa k pa sa mèt la. Kijan m pral fè kwè? Èske kijan m pral fè kwè? Ou pa kenbe m avè l monchè, ou pa ka ap di sa monchè. Antouka papa, m pa gen anpil diskisyon m ap fè avè w, ou gen dwa pa janm jwenn mwen pale a madanm ou ankò tande papa. M t ap eksploze w papa. Ou wè kouzin. Antoulèka, ou pa konn lè de moun, ou pa konn kouzen a kouzin ou menm. Kenbe la. Monchè antouka m pa gen pil pawòl m ap pale avè w. M t ap eksploze w wi. Ti kreten an manke mouri menn. Èske pa kouzen l vre mesye? Pa kap fè bri a nèg la konsa non kay bon kouzen. Men map mennen ankèt sou sa toujou. Kèt! M wè misye ranse lap ranse. Bon map mawonfle kòm la. Map plimen madanm ni nèt. Bon kounya nan janm wè a la, fòm fè madanm nan vini. Lap pèdi l nèt! Si e konsa lap ranse. Misye li panse li ka jwe politik avèm? Antouka mwen menm mwen konn sa map fè misye. Wi. Donk, men fò w di m kisa w jwenn paske depi avan yè m te di w pou gade kisa w jwenn, kisa w jwenn menm, pale avè m. Kèt ban m di w, gen de bagay k ap pale, sa vle di fò n avanse pi vit. Non, bagay sekrè. Ebyen nou p ap ka pale la. Sa n ap fè, n ap avanse. N ap avanse. Ebyen pa gen pwoblèm. Avanyè, depi pandan m chita anndan an, m tande gen de mesye ki vin kot papa m. Men m pa fin tande sa ap di a non. Apre m al mande papa m kisa yo t ap di, l pa vle di. Men fò m ta gon prèv, fò ta ban m yon bagay, ou konprann? Fò ta ban m yon bagay. Se mwen k ap ba w bagay la. Kisa? Gade, m pa vle l la. Kote w prale ou menm? Mwen, m kenbe chat la jodi a. Kèlkeswa chat sa m te met met pipi sou ti boulèt poul la, m pran l jodi a. M pran l jodi a. M ta koupe l ti pla. Abòne zanmi m pou w kapab swiv rès istwa sa. E chèche mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil.